Salut tout fan mwen yo, tout zanmi m yo, sa fè yon bon moman ke nou pa tande m, nou pa konn sa m ap regle tou pa kont, m te gen sipriz pou nou, m te ba nou l deja, se ke m te an vakans 9 mwa, se te byen, m te pase yon bon moman nan vakans sa ke m te ye a, men m te vle pataje eksperyans sa avè n pou m te di nou men kòman sa te ye, sa te fè mal anpil. Se te yon bon bagay men sa te fè mal anpil. Nou gentan sou men nou la wi. M ap toujou fè nou souri. M kite yon ti videyo pou nou, pou nou al gade, pou nou ka wè ke m toujou menm jan, vizaj mwen pa chanje. M toujou pote videyo pou nou pou m fè nou souri e m pwomèt nou m ap pote plis lòt bagay toujou pou nou, des conseils à l'avenir ki kapab fè kè nou kontan tou. Men al gade ti videyo sa kanmenm pou nou wè moun nou an pa janm chanje. Dakò? Konsèy m ap pote pou anpil moun ki renmen al gade televizyon ka moun, men sispann kite sa tande paske l pa bon pou nou. M pral esplike nou yon istwa, avan m al gad televizyon ka vwazin nan, m te gen yon match m te bezwen gade paske m renmen Brezil anpil, ou konn sa k pase? M fin gad match la pou 1 epi m ap vire m sòti, ou konn sa manzè pèmèt li l di? Hum! E la pou nou ta ye. O wi l te fè yon kwis poul la pou mari l, l ap chache l li pa wè l. Kòmsi se mwen k manje kwis poul la. Fason l ap pale a m gentan sispèk li wi, ou konprann sa m di w la? Ou imajine w ka konn figi m jan w wè l la lè w panse m ka al manje vye kwis poul si ka moun la. Epi sa k touye m non menm vye vyann madanm nan pa menm gen bon asid ladan l non, li pa menm gen bon sèl non epi l ap di l pèdi l lan.